Èske w te konnen FL Studio avèk Logic Pro vini avèk zouti pou detekte tempo mizik oubyen enstrimantal ou san ke ou pa sòti deyò al itilize yon website pou fè sa? Anpil fwa ou ka pwodui yon atis men se pa ou menm ki fè enstrimantal la. Pase pou w ap plede mande atis la sou ki tempo beat la fèt. Sa li parèt enpe minim. Ebyen zanmi m, ni FL Studio ni Logic Pro vini avèk zouti pou fè travay sa byen fasil. Se sa ke m pral montre w nan videyo jodi a. Pandan ti tan sa, pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou mwen, ou ka mande m kenpòt bagay ke w vle, m ap pote videyo a pou ou. Ok, ann kòmanse avèk Logic Pro. Nou ap drage pis odyo nou an, nou ap mete l nan playlist la, sou youn nan pis yo. Nou prale la sou bò goch la. Nou pral nan pis odyo nou an. Nou prale nan efè odyo. Ok, n ap klike la nan meter. Nou pral nan BPM counter. La n ap wè gen yon analizè ki ouvè. Men sa n ap fè, n ap play beat nou an, n ap tann li, l ap analize l pou nou, l ap di nou men ki kantite BPM nan ye. Ok, nou ka wè la BPM nou an 120. Konn gen ti dekalaj ki konn fèt nan tempo. Eseye byen ranje beat la sou pis la pou l pa ba w ti pwoblèm sa yo. Ok, ann ale pou FL Studio. Pou FL Studio, w ap fè menm bagay la. Ou pral nan playlist la, w ap ouvè playlist la, w ap pran beat ou a, w ap drage l nan playlist la menm jan. Men li menm ou pral anlè a la. Gade la, ti flèch sa kote sou beat la menm. W ap klike sou li, ou prale sou bò sa la, ou prale nan detect tempo. W ap analize nan konbyen tempo a ka ye, pa egzanp, èske li ka nan tan a tan, ou konprann? Pa egzanp, si li ka nan entèval 120 a 100 konbyen, oubyen si li ka nan entèval 70 a 100 konbyen, ou mete l nan entèval ou wè beat la ka ye a. An nou chwazi youn nan entèval sa yo. Vwala. Vwala, l ap analize l la. Ok, n ka remake li ba nou tempo a egzat. Ebyen se konsa mezanmi, se pa bagay ki difisil, bagay yo la, se konnen nou pa konnen yo. Pa bliye zanmi m, si w pako abòne, tou pwofite fè sa pou n ankouraje m pote plis bagay pou nou. Pa ezite poze m kesyon, poze m kesyon nan kòmantè yo, mande m kenpòt bagay, m ap fè rechèch, m ap pote yo pou nou.